Jodi a, Kolonèl Rébu, m rele w kòm yon teknisyen an matyè de sekirite, kisa ki kreye gang, gwoup ame an Ayiti? Wè m dirèk, kisa k kreye l? Kisa k koz? Kote l soti? Kot istwa sa a soti? Piske ou te kolonèl nan lame Dayiti, ou pa janm fè yon pa w ret nan peyi a, ou abite ladan l, ou viv anndan l. Pale avè m. Bon, li kòmanse, se yon bagay senp wi. Li kòmanse depi lè prezidan Aristide estime fò l te simen, distribye zam, twa ka zam ki te gen nan palè yo, bay timoun nan Site Solèy, timoun ki te nan kan, sa l estime ki te kan politik li. E yo te gen lalwa kidnape moun lè yo vle, fè sa yo vle. Depi lè l te vle etabli fòs bandi yo sou lapolis la. Nou raple nou, li te ale Site Solèy, li te rele Marie Christine Jeune, ki te yon jèn polisyè. Lame wouj. Lame wouj. Vwala, ki te gen difikilte avèk yon seri de bandi. Li te mande polisyè la pou l bay lanmen avèk bandi a. Bandi a di l, li menm antanke polisyè, avèk men l, sèl sa l kab fè pou yon bandi, se pase yon menòt nan bra l. Lelandmen, yo jwenn li vyole, krible anba bal, e non rigòl kote l te di sa. Donk, depi lò, gen yon pratik ki deside, ki chwazi ann Ayiti, ke yon moun ki chèf, pou l aswa chèf li, lè l pa kab metrize fòs piblik ki nòmalman pote zam nan peyi a, li pa si ke l kab fin pa metrize l jan l ta bezwen pou rezon politik li. Donk, li tou senpleman bay yon seri de fanatik li zam, e apati de la, l ap kab rive gen kontwòl ke l pa kab genyen an. Donk, se apati de la ke sa kòmanse, e bandi yo vin sèvi kòm relè politik yon seri de moun ki bezwen vin chèf ann Ayiti. E lè prezidan Martelly rive o pouvwa, m pa konn si w raple w, m t ap di l fè atansyon avèk lenfiltrasyon di sektè, di movè sektè Lavalas. Paske nou pa kab di depi yon moun se Lavalas, se bandi, se vòlè, vagabon l ye. Kankou jodi a, nou pa kab jeneralize l pou PHTK. Men, prezidan Martelly te pran sa k te, m ta ka di w, ki te pi pwòch de pilsyon l yo nan Lavalas, paske se yon moun ki natirèlman dezòdone. Donk, w ap jwenn se twa ka moun ki te bandi, vagabon, vòlè, e kriminèl nan Lavalas, ki vin konstitiye baz li, ki vin ranfòse baz li. Donk, sa vin konsolide prensip pou moun vin depite, senatè ann Ayiti, youn nan kondisyon pou w chache ranpli, se oubyen gen lajan dwòg oubyen gen gwoup ame. Donk, sa vin rive a yon pwen tèl, kote mesye chèf yo vin pèdi kontwòl bandi yo. Epi, vin ajoute a sela, Leta pa okipe l de afè sekirite. Oubyen paske l pa konn kijan pou l fè l, oubyen paske tou senpleman se pa sousi l, paske moun ki nan tèt Leta gen konben nèg ki gen zam dèyè do li. Donk, gen yon pil moun ki gen biznis, biznis yo vin lage sou san okenn sekirite. Donk, moun sa yo oblije aliye tèt yo a de moun pou yo pa piye biznis yo, pou yo pa kraze biznis yo. Donk, li vin konstitiye yon seri de gang ki se yo menm ki ap asire sekirite yon seri de biznis. E apati de se moman, sa vin mete patwon yo nan plis chantay an pèmanans. E gen ladan yo ki pral dekouvri se yon bon kreno. Kounye an, yo achte zam, yo achte minisyon, yo vin ouvè yon lòt aktivite nan aktivite komèsyal yo. E kòm sa ap fèt, gen yon seri de moun nan pouvwa ki paktize avè l, oubyen ki ladan l tou, donk yo vin fè yon biznis rantab. Epi peyi a vin gaye nan men nou. Mentnan, lè w gen yon pwoblèm, pou w rezoud li, fò w konprann li, fò dabò ou vle rezoud li, answit fò w konprann li, e pou w konprann li, ou gen pou w pran kote pwoblèm nan soti a. Paske si yon moun konprann, se dèyè chak grenn bandi pou w ap kouri, pou w ap eseye mete lòd nan peyi a. Kèlkepa, m ap di yon bagay ki kab fwase, blese anpil moun, men bandi yo dabò, se son de moun ke yo eksplwate mal. Se de moun ki de viktim. Mwen p ap di sa pou pwoteje moun ki bandi, men sa k fè pitit moun k ap kòmande zam, k ap mete zam nan men ti mesye yo, pa fè sa tou? Paske yo bay pitit yo yon lòt oryantasyon. E m te di sa, lè prezidan Aristide te nan pwogram ap distribiye zam bay ti mesye yo. Mwen di li gen 2 pitit, poukisa l pa antre yo nan bandi tou? Poukisa se pitit moun ke y ap bay zam? Donk, jodi a, sitiyasyon an parèt kòm yon sitiyasyon enkontwolab, men pou kontwole li, se nèg ka ale kote l sòti a. Kote l soti? Ben, un poisson pourri toujours par la tête. E m pa konn si w konnen prensip efè lavalans. Pa egzanp, gon gwo lapli k tonbe avanyè sou Pòtoprens. Epi, tout anba lavil la nèt depi pran nan zòn Kanapevè rive bò Palè, se labou salte nèt. Donk, lè w parèt devan pil labou, pil salte sa ou wè a, si w se yon responsab, w ap di, a, monchè, fò m al pran pèl pou m netwaye lari a, paske lari a sal. Efektivman, ou wè labou a la, ou wè dezòd la la, men e pa la l soti. Se nan tèt mòn nan pou al kontwole kisa k te fèt, kisa k pase. Donk, jodi a pou w rezoud pwoblèm sa ou wè la, mwen di w sa, ou pa gen plis ke 26 moun pou arete w, flanke yo nan prizon, epi pou w wè peyi a frèt. W ap pale 26 moun. Se pa nesesè pou w al plede ranmase, paske bandi a, l ap plede tire tout lajounen, paske l jwenn katouch. Kote l jwenn katouch la? Donk se moun ki mèt peyi a k ap kontwole dwàn, k ap kontwole fwontyè, yo gen tout kontwòl nan men yo. Se yo menm ki pwoblèm nan, se pa nèg k ap tire a k pwoblèm nan. Nèg k ap tire a se yon pati nan pwoblèm nan. Il est évident ke gon yon seri de moun k ap devlope teyori, nèg yo pa t gen travay pou yo ba yo travay. Ki travay ou kab bay nèg yo pou yo ba yo volim lajan ke y ap genyen nan sa y ap fè kòm aktivite a? Neyan. Non, ou di pou yo arete 26 moun ou di a, se de moun isit? Pardon? Moun ou di pou yo arete yo, ou di 26 moun, se moun ki Pòtoprens? Men moun ki ka fè biznis trafik zam yo, ou panse gen anpil moun ki kapab fè sa an Ayiti? Ou panse se tout moun ki gen kapasite pou yo gen 2 galil lakay yo, pou yo gen 2 kès katouch, ki rantre nan peyi a epi y al pran l, yo antre lakay yo avè l jiskaske y ap vann bandi l oubyen y ap bay bandi l pou fè komès yo mache? Se kankou yon lè nou te konprann ke kidnaping ann Ayiti, se te malere ki t ap kidnape moun. Malere e ti vagabon nan lari. Nèg k ap fè kidnaping kapab itilize yo pou fè sa. Men enfrastrikti lè w kenbe moun nan pou w bay moun nan manje pou w pran swen l, ki bò yo aprann li? Se gran nèg yo k montre yo l. Nou pa t wè yon lè gen yon bagay ki te rive, nou te wè ke kidnaping se bagay moun high class ann Ayiti ki t ap fè sa. Donk. Non. Bon. Donk, mwen di w sa, yon sosyete dezòd pa janm fèt atè. E mwen menm, mwen fè plizyè eksperyans, mwen dirije plizyè pati nan bagay Leta. Lè m, tout pwoblèm mwen toujou jwenn, lè w wè pwoblèm nan gen manifestasyon anba, monte touswit anlè al chache sa k ap fèt. Se manifestasyon pwoblèm nan k anba, men pwoblèm nan pa anba. Vrè pwoblèm nan pa anba. E ou te chèf resamman, sa pa t, moun sa yo potko nan tèt ou pou te kòmanse ranmase? Bon, sa pa t misyon pa m sa. M te gen yon misyon kòm sekretè deta sekirite piblik. de 6 a 7 mwa pou m te prepare e reyalize eleksyon, pou eleksyon te kab rive fèt. E se moun nòmalman k abitye fè dezòd yo, yo konnen lè m la gon seri de bagay yo pa kab fè, tout pandan ou pa wè yon sèl tantativ yo te fè, se te fè dèzam mini Senmak. Mwen sezi yo. Mentnan, lè e di sesi, se nan kad bagay eleksyon, nèg ki byen konprann yo k ap fè dezòd. Men, nèg ki abitye fè dezòd yo, se pa nèg ki konn al voye wòch ni al rale manchèt nan biwo elektoral yo. Se pa avèk yo m te pale. Se pa yo menm m te voye komisyon bay. Se moun mwen konnen k te kab fè sa yo, mwen di yo, m achte anpil dwoum, mwen ranpli dlo, mwen gen manje deja k pare, kèlkeswa nèg ki sòti k al fè yon dezòd nan eleksyon an p ap rantre lakay li. E kòm gen posibilite, m gen dwa mete l al yon kote pou l repoze, m tou prepare dwoum dlo, m tou prepare manje pou m ba l manje, paske l p ap sòti e l p ap retounen rantre lakay li. E kòm yo konnen lè m di sa, sa m di a m kapab fè l vrèman, yo nèke dousman epi eleksyon an fèt trankilman. Ok. Sa vle di, chif ou sot bay la la a, 26 moun pou yo arete a, se de moun ou konnen? Pa genyen okenn posibilite pou gen plis ant 20 e 26 moun k ap òganize tout dezòd sa nan peyi a. Ou konn tout? Mwen p ap ba w plis detay, se yon granmoun mwen ye, ou konprann sa m di w, e tout moun k ap tande m la konprann trè byen sa m di a. Ok. Kounye a pou Leta te konnen ke w konn, sa di Leta konnen tou moun m ap pale yo? Leta konnen, w pa tande prezidan te fè diskou, li te di w ke se yon pil nèg a kravat k ap achte zam yo, k ap distribye katouch yo. Ou pa tande nèg ki nan CNDDR a di w se 11 fanmi ki kontwole le marché, ki kontwole le marché des armes illégales en Haïti. Donk moun ki chèf yo konnen. Men yo pa kab mache arete frè yo, yo pa kab mache arete chèf yo, yo pa kab mache arete moun ki te peye ba yo lajan pou yo kab vin chèf. Se sa la pwoblèm nan ye sèlman. Oh oh. Ebyen sa vle di la, nou la pou kèk tan? Bon, m pa konnen, toutotan gen kalite moun nou genyen nan tèt peyi a, n ap gen pou n jere pwoblèm sa yo. M pa pale w de moun ki la sèlman non. M ap pale w de sistèm nan. Toutan ke w, toutotan ke w gen moun pou yo vin depite, pou yo vin senatè, fòk yo gen, fòk se bandi, fòk se nèg ki gen zam, fòk se nèg ki gen lajan dwòg, w ap toujou gen pou w jere dezòd pa anba. E popilasyon ap toujou nan kouri ou wè l ye la, pa gen moun k ap panse pou wè kijan pou manje k ap fèt pou jwenn manje, pa gen moun k ap panse kijan pou sant de sante konstwi, pa gen moun k ap panse kijan pou yo pèmèt moun yo gen sekirite, donk kijan pou lekòl fèt, pou enstititè k ap touche. W ap jwenn tou senpleman, y ap dezòd y ap kontinye tout tan. Ou p ap janm gen lòt bagay paske lè yo rive, fò yo jwenn yon pil lajan tout tan pou yo kab mache fè zak kòm dabitid. Donk, pa gen okenn bagay dekstrawòdinè ni anyen de difisil la. Men, kolonèl, ban m di w, se yon bagay ki pèdire, wi, depi anviwon Martelly epi rive sou Jovenel la 8 an, depi ke bagay sa a li la, bandi nan kòsaj popilasyon an, èske pa gen yon mwayen ditou la, menm si yo pa gentan fin pran 26 moun yo, yo kanpe moun k ap tire yo dirèkteman? Mwen di w ke lè ou gen yon pwoblèm, pou w rezoud li, fò dabò ou vle rezoud li. Answit, fò w gen kapasite teknik pou w rezoud li. Se volonte a pou w gen dabò. Epi bon, m ap esplike w yon bagay. Ou wè, gen de nèg k ap rive, k ap pran de pòs de responsabilite la. Menm kote a ou p wè sa sispann wi. Paske nèg ki bandi a li menm, li pa gen randevou a lanmò non. Bon, dotan ke si nèg la gentan fin fè de twa zak, li gon ti kòb fò l jwi ti kòb la, fò l al bwè byè, fò l al achte Converse met nan pye li, achte Nike bagay konsa. Donk nèg la ki gen kòb la li menm ki fin gen kòb la, li bezwen yon ti tan pou l jwi kòb la tou. Men ban m di w kolonèl, jodi a minis jistis lan di li bay misye yon deadline, alò li te ba yo 72 zè, 72 zè a deja pase pou moun de byen soti Vilaj de Dye. Se pa sèlman fwaye banditism lan, se pa sèlman Vilaj de Dye ke li ye. Nou t ap fè analiz la la toutalè a. Poukisa se Vilaj de Dye sèlman yo konsantre? Pa egzanp, Savyen nou gen bò lakay nou la, yo sèlman mete yon blende kanpe nan bouch antre Savyen, li pa ka rantre Savyen, 6 è oubyen 5 è aprè midi, li oblije kite bouch twou a, epi li vin nan Senmak. Sa k eksplike sa? Bon, mwen p ap pote de kritik ouvèt sou de moun ki nan pozisyon k ap pale bagay yo pa konnen, bagay yo pa metrize. Yo kapab gen bòn volonte, men yo kab pa konn egzakteman kisa bagay la te ye vrèman. E yo gen dwa al yon kote, y al manyen yon bout, lè yo gade, yo wè sa k vin jwenn yo, yo oblije kouri lage l atè. E m p ap fè kòmantè sou deklarasyon minis jistis la. M pa kwè yon minis jistis, jodi a, kote yo ye la, gen kalifikasyon dabò pou l di sa l te di a. M pa kwè l byen evalye sa l di a. Dayè, si l te byen konprann sa l t ap fè, sa l ap jere a, li pa t ap di sa l di a. Paske teknikman, sa l di a, ou pa gen dwa di l. Koze peyi m. Tèt chaje wi. Kolonèl, kolonèl. Ban m raple moun yo ke m ap pale avèk Kolonèl Rébu. Kolonèl, ou la? Wi, wi, m ap koute. Tande m, tande m yon ti kras. 26 moun sa yo, ou di m Leta konnen. Ah, m p ap retounen sou sa avè w. Mwen fin di w yon bagay, mwen di w 1. Lè w wè Lavalas desann anba lavil, al chache ki bò yo pa fè misèk nan mòn nan, ki fè dlo a olye l rantre nan tè a pou l friktifye tè a, l desann, l al bwote cheval, li bwote jaden, l bwote moun. Donk si w vle rezoud pwoblèm nan nan anba lavil la, w ap gen pou w ap netwaye tout tan, e pwoblèm nan ap vin sou ou tout tan. Mwen di pwoblèm ki gen la, kijan ou pa konnen tout tan eleksyon ap fèt ann Ayiti, tout bagay toujou pase an dezòd, ou tande wòch voye, dife te mete nan biwo, yo te kraze biwo elektoral etsetera. Ou konnen se sa k tradisyon an? Pou ki rezon k fè m te gen yon chaj pou m te òganize sekirite yon eleksyon, m pa t gen non biwo de vòt sou teritwa repiblik la yon kote yo te voye yon wòch? Se te moman sa m te kandida monchè. M te kandida o Sena. Enben, donk. Bon. Sela ve di ke mwen te fè, se pa Ayiti ki te chanje. Ok. Se yon responsabilite ke m te pran, ke m te aksepte, e w ap wè m pa t janm regle okenn lòt bagay pandan 7 mwa, mwen okipe m de yon sèl bagay. Lè w fin bay rezilta sa a, se te yon bagay flagrant, moun wè li, e tout moun te, yo pa ka demanti w. Mwen m te kandida. Sa vle di, m temwen. Pèsonn pa rele w pou te flate w, pou te sipliye w vin a ekspètiz ou, swa pou w vin chèf ankò oubyen pou w vin konseye dirèk pou chanje sa? Non, yo deja konn kisa yo pral fè. Yo konnen menm bagay mwen te fè ki te fè eleksyon an òganize la, se yo menm yo abitye fè, se yo menm yo konn fè. E yo deja konnen m p ap dakò. Se pa se pa pòs yo pa rele m pa ban mwen. E m toujou demontre yo li pa nesesè m al nan pòs la, paske pwoblèm ou ta renmen pou m ta vin rezoud pou ou nan pòs la, men kisa pou fè? E ou pa bezwen m pou fè sa. Yo abitye rele m pou ban m pòs, mwen di men non, ou gen entèl ki an pozisyon, li konn kisa pou l fè. Li kapab fè l, nan ke ba l mwayen. E mwen byen avèk misye, misye konnen si l gon pwoblèm sur le plan technique li rele m, m ap di l sa pou l fè. M pa bezwen al chita nan pòs mwen menm. Mentnan, sa abitye rive tout tan. Men ase souvan, yo plis bezwen pran w, mete w nan pozisyon, se pou kab mare bouch ou. E dè lò ke w fin rantre nan, ou al pran pwen kay dyab, ou pa kab ap di l ki pitit ou pi renmen pou l pa manje. Donk gen de bagay, se rantre ou pa rantre ladan yo. Bon, kounye a, èske bagay la pa parèt pi konplike? M gran timoun, m janbe pale pou kont mwen, m konprann tout sa w vle di a e tout oditè k ap tande yo konprann sa w di yo. Men mentnan èske bagay la pa pi konplike? Lè di m wè kounye a se se al fè misèk nan mòn yo pou anpeche ke dlo a dlo a vide pou n jwenn tout sediman yo anba a. Sa vle di m konprann. Se anwo, se nan tèt la pwoblèm nan ye. M konprann. Men kounye a, lè m ap gade sa lapolis la ap devni la a, lage yo pou kò yo, yo pa trete yo byen, yo se yo k ap sekirize nèg k ap fè gwo lajan yo, yo pa t met anyen pou yo ni nan lwa, ni nan bidjè pou lavi yo te chanje. Jodi a, nan eta ensekirite peyi a ye deja la a, sekirite peyi a ye a, epi kounye a pou se yo ankò ki pran lari a pou defann tèt yo, èske li pa plis frajilize kounye a sekirite nou an? Men, yo pa bezwen lapolis la. Yo pa bezwen lapolis la kòm enstitisyon. Yo bezwen lapolis la pou yo itilize l lè pou yo sekirize tèt yo, lè pou y al fè parad nan lari e lè yo desann al fè grimas. Men yo pa bezwen lapolis la kòm enstitisyon pou yo ranfòse li. Alò, ki sa k te gentan gen la, yo pa t kab fè yon bon lopital pou polisye yo? Ki sa k te gentan gen la, yo pa kab kraze sistèm mafya k ap fè polisye yo ap manje nan lari, oubyen ou gen dwa pase yon kote anba yon chen janbe, ou wè se lè w wè yon polisye koukouman kò l nan yon machin pou l pran yon ti bagay pou l kab manje yon jou. Nou pa t abitye bay 500, 800 moun nan dè pòs militè manje 3 fwa pa jou, maten, midi e swa. E ki sa k fè l te kab fèt yè, l pa kab fèt jodi a? Paske gen anpil moun ki rantre nan enstitisyon an, yo voye de moun ki lye a Palè Nasyonal kòm administratè nan lapolis la, Se koupe rache pou kab gen tout mwayen gen nan lapolis la pou regle afè pèsonèl de twa grenn moun, men ki p ap regle afè lapolis la li menm. Donk, ase souvan moun ki chèf lapolis la, li pa gen tout otorite pou l rezoud tout pwoblèm vrèman, paske se yon sistèm ki gansterize depi anlè. Donk, moun yo p ap regle afè enstitisyon. Mentnan, sa ke mwen menm mwen kapab di w, e menm jan m te nan lame, m pase 17 an nan lame, men te gen anpil moun nan lame a k pa t bon. Mwen menm, mwen raple mwen, m fè omwen 42 e kou masyal. Nou konn gen ka de sòlda e ke nou jwenn e k al vòlè bèf. Nou konn gen de ka de ofisye ki estime paske ofisye yo kab tire yon moun. M fè plis ke 42 jijman an kou masyal e plizyè ankèt militè ki rekòmande pou voye de moun devan lajistis. Sela vle di ke pa gen yon enstitisyon ki sen nan yon peyi ki li menm ki malad. Jodi a lapolis la pase tribilasyon sa yo. Men lapolis la te pase pa la deja. Ou raple ou imaj lapolis la te genyen anvan Mario Andresol te vin pran tèt li? Nou sonje. Ou sonje ke lapolis te tèlman lye avèk trafikan dwòg ke yo konn ap lwe plak lapolis mete nan machin trafikan dwòg pou al pote dwòg. Men, lè Mario Andresol ki te yon kapitèn nan lame vin pran tèt lapolis la e l te jwenn apui prezidan Preval, enben, lapolis la te vin yon enstitisyon nòmal. Gen yon moman nou t ap viv ann Ayiti, aprè peryòd 2004, 2005, anvan prezidan Preval te vin reprezidan an 2006, lè w wè yon polisye ap vin sou ou, ou prèt pou w kouri, ou pa konn kisa pou w fè non. Men, imaj la te vin chanje. Sela vle di ke enstitisyon an vo ase souvan pa kalite moun k ap dirije l la, e m di w ki kalite moun ki nan tèt. Pwoblèm nan, tout pwoblèm e tout solisyon se nan tèt yo soti. Nan tèt la. Depi tèt la ap fè yon move wout, w ap wè tout enstitisyon ap fè move wout. Men jou w wè tèt la ap fè sa l gen pou l fè ki koresponn a sa Leta mande l. Pa egzanp, w ap gade gen yon pil moun ki pran pouvwa a. Ou pa wè yo parèt devan w kareman, yo mande w pouvwa a, e yo di w pou w ba yo pouvwa a, men sa yo pral fè. Yo pral ba w bannann. Jodi a konbyen yon grenn bannann vann nan peyi a? Koze peyi m, Radio tête à tête. Sa moun nan di w li pi konn fè a. Li di w li se yon nonm bannann. Yo pran 17 milyon dola peyi a pou y al fè chan bannann. Aprè piblisite yo te tande yo te gen yon kontenè ki te pot bannann ann Almay. Ou janm manje yon fig ou menm? Kòm ou menm ou se nèg Senmak, ou tou pre Monwi avèk Akayè, yo kab pote ti bannann pou ou, men mwen menm chak grenn bannann m manje jodi a e 25 goud li koute m. Donk, ou pran yon ekip nan ki vini, yo pran tout lajan peyi a, yo mete l nan yon bagay yo rele kanaval. Non, karavàn. Apre 3 zan, ki sa yo di w, tout kòb peyi a yo te pran, yo te mete l anndan yon pwojè, yo te di se yon estrateji, ki te rele karavàn. Kote rezilta a? Gen de bagay, mwen menm mwen di premyèman moun nan pa konn sa l ap fè a, li pa konn sa l ap fè a. E gen de kote ase souvan yo rive tou, yo tèlman al pran pwen kay dyab, yo oblije kounye a bay dyab la pitit yo, pwomèt dyab la pitit lòt moun, tout moun k ap mouri, moun ki pa kab travèse Savyen yo, moun ki, tout se moun, e tout se dyab la y ap bay manje moun ki pa t pran pwen an wi. Donk, se nou menm sitwayen nòmal yo ki pou reflechi pou konnen ki sa n ap fè. Paske ase souvan, lè eleksyon ap fèt, nou di se bagay vagabon, nou ret chita lakay nou. Enben, vagabon mete vagabon parèy yo. Mentnan, kesyon, èske vagabon yo plis nan sosyete a ke moun nòmal? Fò n reponn a kesyon sa a. Mentnan, kisa nou kapab fè? E mwen menm, mwen kontinye di l, al nan tout dokiman ke dwe pibliye depi an 2003, 2004 yo. Ayiti se yon peyi ki twò rich pou l ta vin pòv. Ayiti twò rich pou l ta vin pòv. Rantre nan evènman kowonaviris ke n ap viv kounye a la. Poze w kesyon, poukisa toupatou moun ap desime e lè w ap pran ka w genyen yo, 3 ka w genyen yo, se moun ki sot lòt bò ki antre an kontak avèk yon moun ki kab ba w yo. Natirèlman, nou pa gen yon relve egzostif de la reyalite, de la verite. Men kanmenm, nous faisons partie du monde. Donk mwen menm mwen kwè jou moun de byen kòmanse imajine pou yo mete tèt yo ansanm, n ap sispann plenyen pou bagay vagabon ap fè nou sibi. Radio tête à tête. Kòman ou vin nan kowona a? E kòman ou wè jesyon kowona an Ayiti? Bon, m ap di w sa onètman, pa gen yon gouvènman, okenn gouvènman, menm si m te ladan l jodi a, ki t ap gen kapasite pou jere kriz sa a ki la. E fò nou priye Letènèl anpil, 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 anpil. Paske mwen mache, pandan w wè m t ap pran reta avè w pou m te bay la, se nan mache Petyonvil m te monte al gade yon bagay pou m wè si moun yo t ap mete mask vrèman. Si bagay sa a ta pran dans les zones populaires, monchè yon bagay minis travo piblik la te di moun ap plede pale mal la, monchè se pa milye nou t ap pèdi moun pa jou. Paske se yon maladi k reyèl, ki ekstrèmman vyolan, e moun ann Ayiti tèlman pa kwè nan dirijan nou yo, moun yo pa pran prekosyon. E m ta pwofite de mikwo sa ke w ban m yon ti okazyon pou yon ti pale avèk tout moun ki nan ba Atibonit lan. Silvouplè mezanmi maladi a vrè, li reyèl, premye prekosyon pou n pa pran l. E gen anpil bagay yo bay nan famakope ayisyèn nan, sa vle di ke nan remèd fèy ke n abitye fè, ki gen anpil pwisans, menm si nou maladi a poko pran nou, bon, ranfòse sistèm iminitè. Pran ti te nou regilyèman, paske maladi a reyèl, li vyolan, e si l tonbe ann Ayiti, nou deja konnen nou pa gen sant de sante vwa pou n ta gen lopital ki pou ta pran swen gwo ka konsa. Radio tête à tête. Wi, men kolonèl, paske souvant fwa nou wè ke ou toujou ekri sou de bagay k ap pase, e m wè ke ou te ekri an 2010 menm kòman yo dwe jere tranbleman de tè la pou yo soti de peyi, pou y al nan peyi andeyò a olye ke yo ret lavil. Men jodi a m pa wè ke ou ekri de tèks sou kowona, m pa konnen si e paske w ap swiv tatonman an toujou. Kisa k eksplike ke Leta li poko ka rele de moun ki gen ekspètiz oubyen ki ka konprann reyalite a pou vin ede l fè jesyon an paske lè l pale moun yo pa konprann e yo pa dakò sa yo di yo. Paske leta w gen, moun ou gen nan tèt leta w pap regle bagay konsa, e pa sa k enterese yo. Ou pa wè bagay la lè ke parèt, yo kach yon 18 milyon dola ameriken epi jiskaprezan yo pa fouti di w sa yo fè avè l. Moun ki la, malgre reyalite y ap viv, yo wè maladi a bare yo isit. Yo menm yo pa kab pran avyon. Bon, yo di yo pa bezwen konnen, bon pito yo gen mas kòb la sere lakay yo. Donk, se tankou m ta kab di w, chak fwa pral gen yon katastwòf ann Ayiti, nèg ki nan pozisyon pouvwa, gen yon seri de delenkan ki zanmi yo, se nèg ki fè fo kontra, ba yo lajan sou pretèks y ap fè bagay pou pèp, epi w pa menm jwenn anyen. Ou pa tande se kounye a, ou tande yo di w, apati di 11 fòk tout moun gen mask. Ok. Kisa ki fèt pou leta kab pèmèt moun yo jwenn mask lan, menm si se achte pou y achte l? Partout dans le monde li chè wi. Mwen pa di w li pa chè. Mwen di w kisa ki fèt pou menm si lè m ta vle mete mask la, pou m ta jwenn li achte. Ke yo voye chèche dè milye an Chin, yo te di yo tap yo tap fè separasyon an, m pa konnen si yap fè l kounya, yap fè l kounya la, yap fè l isit. Kote yo jwenn yo? Kote yo jwenn yo? Te kwè se 700 mil mask moun isit ki nan pak endistriyèl yo fè. Epi kounye a yo di yo pap fè ankò paske pa gen okenn kontra leta ayisyen. Nèg yo pran tout lajan yo yo voye an Chin, yo pa ba yo yon goud, epi kounye a yo vle presyon y ap fè, y ap di yo se sou se don pou yo fè. E se ou pa tande premye minis lan yon kont avèk Adi la kounye a, li di ke l pa rekonèt Adi. Oh sètadi moun ki nan ki nan pak endistriyèl yo la yo pap pwodui mask pou mask pou nou ankò? Wi men pou yo pwodui mask la fò omwen yo gen matyè premyè. Kote yo jwenn matyè premyè la? Se pou sa wi yo te di yo ouvri li kolonèl. Premye minis lan di ke Codevi, ap louvri, pak endistriyèl ap louvri, se pou ke moun sa yo, yo kapab pwodui mask e pandan se tan tou lòt moun, moun k ap travay ladann yo tou, yo pa gen kòb pou yo ba yo paske yo ret lakay yo pou yo ka fè ti kòb pou yo manje. Ok, m dakò avè w. Ou dakò avèk mwen ke tout moun ki tande m ap pale nan radyo a la, pa imajine yo ke se pandan w ap fè emisyon epi m rele w mwen di w m bezwen pale n ap pale. Nou planifye. Ou sipoze ke tout moun k ap fè tande konnen sa fè omwen 2 ou 3 jou nou pale e nou pran randevou, ou rele m, mwen rele w, pou mwen si ke si n ap pale la, si telefòn nan tonbe se pa kat ou pa gen sou telefòn ou ase. Pase ou te fè yon preparasyon, ou konnen ke n ap gen pou n pale pandan 30, 40 minit. Men, si w pa fè, ou di w ap bay mask. Pou w bay mask la, fò yo fè l. Moun k ap fè l la, fò l gon moun ki konn fè l, ki kab fè l. Pou l fè l la, fò l gen tisi pou l fè l. Èske l te gon stòk tisi ki t ap tann kriz la pou l fè mask avèk li? Si l pa genyen l, ki avyon, ki bato genyen k ap rantre nan peyi a, k ap pote l ba li pou l fè l? Donk, lè yo di w fò tout moun gen mas la, se de moun k ap pale de bagay ki ta dwe fèt. Men ki, kounye an, lè yo fin di l, yo wè sa yo di a se yon bagay, yo pa t kanpe sou anyen. Kounye a, yo tonbe nan fè presyon politik sou moun, e di w wè, ap egzèse, eseye fè fòs. Menm jan w tande y ap di w, y ap arete yon nèg pase gen kouvrefe. Nèg yo konnen manti e Ayiti se pa wout Dèlma li ye sèlman avèk choz. Ou menm ki nèg Senmak lè w sòti Ayiti a nevè diswa ou wè gen kouvre yon peyi gen kouvrefe ladann. Kolonèl ann gade paske mwen menm mwen etidye dwa lòske yon leta li pran dispozisyon li di ke ap genyen Yo pran yon dekrè pou yo di ke yo deklare ijans sanitè, ijans tèl bagay. Se dekrè oubyen, m pa konnen, yon arete kèlkonk ki fè sa. M wè ke Leta, yo pa pran pyès dekrè, gon, pa gen lwa ki soti pou di ke men ki limit bagay la, yo sèlman di ijans sanitè e yo renouvle l. Nou menm ki nan politik, m pa wè t nou tèlman denonse sa, poukisa? Ah, monchè, m ap esplike w yon bagay. Jodi a, Yon nèg ki pral nan denonse bagay, dayè tout moun ap di w, ou pa tande sa yo di w, gen yon sitiyasyon de kriz nasyonal, tout moun vin pote kole, tout moun vin pote men. Anndan yon kriz, gen de gwoup, gen yon gwoup moun k ap dirije peyi a, yo gen pou yo pran responsablite. Mwen m tande anpil moun nan sektè politik pote de kritik. Mwen menm mwen pa pale nan bagay lè m pa gen done nan men. Pa egzanp, mwen konnen ke nèg yo te di yo pran 18 milyon dola pou yo voye an Chin al achte bagay. Sa se yon fè. Piske yo di l e yo di yo fè l. Mentnan m ap tann pou m wè kisa k vini pou 18 milyon dola. Men m pa pral voye monte al di wi yo te fè fo konpayi, yo te paske m pa gen eleman pwoban. Mentnan, Kritik mwen menm sak enterese m jodi a se sa w wè n ap fè la, se pale avèk moun ki kapab viktim yo pou yo pa fè neglijans a tèt yo, pou y al pèmèt ke nèg k ap regle biznis yo nan tèt leta vin fè de yo dè viktim. Paske moun yo se de kriminèl ki deside. Se kankou pa egzanp afè ensekirite ki nan peyi a. Se alò se jodi a w ap leve nan peyi a? Depi lò ke ou depi ki bò ou konn tande ke bandi a zam menm anpeche tout plaj ki sou kot Akade yo kapab ouvri? Depi ki lè ou tande si w moun ou di w ap leve la ou rantre Senmak bò al Gonayiv ou pa fin si si w ap rive? Depi ki lè w tande e ke gen 4 depatman ke nèg kanpe Matisan e bon depi ki lè w tande nan peyi yon premye minis di tout lajounen l ap pale avèk bandi nan telefòn e ke l ap kontinye pale avèk bandi pandan bandi a li menm bay premye minis lan iltimatòm li mete yon seri de blòk e pou bare li, li di l retire ou pa retire w m ap simen kout zam sou ou. Bon chèf yo di yo ba yo 72 è ap vin met zam sou yo, bon yo menm yo pat bay 72 è yo bay 24 è, apre 24 è yo simen kout zam nan prèske 12 moun mouri Pòtay Leyogàn. Non enben kounye a kolonèl, paske n ap gade 2 bagay la, n ap gade bandi a e fenomèn kowona, ni bandi a tou. pwoblèm nan ka rive sou li paske l ap rankontre a moun, si l pa mete mask, si l bay lamen, li met men nan bouch li, nan zye l, nan tou nen l, li ka pran kowona. Kounye a, n ap gade sa. Jodi a, moun k ap tande nou la yo, moun yo ta byen renmen konnen, èske ou menm, kantite de moun yo di k gen kowona ann Ayiti yo, èske w kwè? Èske w sèten? E mwen kwè gen plis. Sou ki baz ou chita? Sou yon baz senp. Paske lè ou tande peyi yo di w gen tan de moun, gen tan de moun nan. Se apati de, se pa yon pawòl yo di nan bouch non, se apati de tès ke yo fè. Donk, rezilta ou tande ke yo ba ou a, se rezilta moun yo fè tès sou yo. An Ayiti jodi a, nou pa gen posibilite pou nou ta fè 500 tès pa jou. Donk, rezilta yo bay, yo bay rezilta sou tès ke yo fè. Men pil lòt moun yo pa teste yo. Nan menm nan peyi nòmo yo, ou tande y ap ba w rezilta konbyen moun ki kontamine. Men yo pa fè tès pou tout moun. Gon pil, bon menm an Frans, ou pa wè yo te kòmanse ap ba w rezilta moun ki mouri. Epi gen yon lè, yo di w yo oblije reprann kontabilite paske yo pa t kontwole moun k ap mouri, moun ki granmoun yo. Men se pa konnen yo pa t konnen. Se yon tantativ yo te fè pou te twouble lopinyon piblik. Men kòm yo konnen l trè danjre pou yo fè sa, pou yo kontinye fè sa nan peyi sa yo, yo oblije vin bay verite a, menm Ozetazini. Menm nan gran peyi w ap ba yo, nonb de moun ou wè yo ba ou yo, 3, 4 fwa plis. Paske pou ta gen yon opinyon reyèl, fò ta rive fè tès la pou tout moun, ni sa k sen, ni sa k pa sen. Isit se lè moun nan gon manifestasyon. Pa egzanp mwen pase yo fè tès mwen e m ta pral Sendomeng le 14 mas yo fè tès. Fè tès la, yo fè tès la. Yo fè tès yo teste pou wè nivo tanperati etsetera. Men sa se de tès pou wè si gen yon sispisyon pou yo ta fè yon tès pi pwofon. Lè m rerantre, mwen rerantre ann Ayiti. Mwen fè 14 jou rete nan yon apatman nan CPM nan, m pa monte lakay mwen pou sizanka m te kontamine, pou m pa kontamine madanm mwen avèk pitit mwen. Sa se de prekosyon ke m pran mwen menm. Men nòmalman, Leta ayisyen fèt pou l te mete m yon kote pou yo te fè yon tès sou mwen. Pa egzanp, ou tande anpil ka de moun ki soti Ozetazini, ki soti an Repiblik Dominikèn. Epi, gen menm moun ki mouri pami moun sa yo, men Leta pa t rive teste yo, men yo pa konn a konbyen moun moun sa yo te pran kontak. Donk, sa ke m kapab di moun k ap koute nou, ke maladi a li reyèl, li pa yon plezantri, se pa nèg isit yo k ap fè politik, Si gen politik ladan l, se gwo politik entènasyonal k ap fè. Nou menm, rantre anba ti remèd fèy nou pou n pwoteje tèt nou, paske se pa demen ke y ap jwenn medikasyon, y ap jwenn medikaman pou maladi sa a. Kolonèl, lè w t ap kòmanse toutalè, ou di konsa ke pa gon leta dan lemond ki kapab jere kowona byen. Fason ke l vini an se yon maladi ki trè danjrez, nou dakò avèk ou, men leta ayisyen sou dispozisyon ke l pran yo, 1 li di ke fòk moun yo yo anpwente pou mwen, anpwente konfinman pa rapò a Lafrans, fè moun yo rete lakay yo, e yo te konnen se le au jour le jour moun yo manje, yo konn sa, yo di y ap bay yon ti moncash, yo pa menm vize 40 pousan yo gen nan natcom nan, yo sèlman gade Digicel la. E moun ki nesesite yo, se pa tout nèt ki genyen moncash la. Yo di y ap ba yon ansanm de bagay pou moun yo ret lakay yo, ou sot pran kouvrefe an, pou moun yo ret lakay yo, moun yo pa ka rete fò yo soti pou ke yo kapab ale manje. Èske pa gen nesesite pou ke òganizasyon de baz, menm òganizasyon politik yo tou, se pa sou baz politik non, k ap ede sitwayen yo, pèmèt ke yo rive jwenn de moun pou ke yo eksplike yo non sèlman men kisa maladi a ye, e pou ke se yo menm ki pran an chaj la pou kò yo, m pa di pou yo pa okipe leta non, swiv prensip ke leta mande pou ke yo pran yo, paske jodi an leta reste sou tatonman. Non, premyèman, gen yon gwo pwoblèm. Mwen si ke ou gen anpil respè pou moun ki fanatik radyo yo k ap koute w. Si w te konnen m se yon moun ki t ap rakonte tenten tout tan, ou pa ta pral pran telefòn ou pou w konnen ke w pral pase 30 a 40 minit ap enpoze vwa m a moun ki renmen radyo a k ap koute w si w pa t konn se yon bagay serye w t ap fè. Se menm jan an, Leta li menm, se menm jan nan kay. Si papa ap rantre sou tout tan, li pa bay mwayen ekonomik nan kay la, li pa okipe l de leson timoun yo, li pa okipe l de byennèt timoun yo, ou pa kab etone ke yon jou tande youn nan timoun yo ap joure l. Jodi a, kèlkeswa bagay serye ke moun ki nan Leta jodi yo di w, w ap jwenn twaka Ayisyen ap gen dout sou sa. Ap di, a, chè, okipe nèg sa yo, afè yo y ap regle. Donk, dès lors que la confiance n'existe pas au niveau d'un peuple et ses dirigeants, dirijan vin pa bon kanal ki pou pase mesaj la. Mentnan, ou pale si pa ta gen moun, kèk moun nan òganizasyon ki ta kab pale avèk moun yo, fè yo konprann ke bagay la serye, etsetera. Sa fèt. Moun yo konnen maladi a serye. Yo konnen l egziste. Yo tèlman konnen l egziste, yo tèlman konnen l serye, lè yo konnen gen yon moun ki genyen l bò lakay yo, yo soti pou y al deloje moun nan. Poukisa? Se paske yo pè. Se l'expression d'une crainte et d'une crainte désespérée. Paske si yo te konnen moun nan malad, gen yon kote nòmal pou y al mennen n ale, yo t ap konnen si yo pran tou, yo kapab. Donk, il y a deux peurs, la peur d'attraper la maladie et la deuxième peur de ne pas trouver les soins. Mentnan, moun nan ki eksprime dezespwa l la konsa, kote l pran dezespwa sa a? Se paske l pa gen konfyans nan moun k ap dirije yo. Mentnan, ou pa kab anndan yon kriz, briskeman ou pral envante oubyen ou pral pran de moun ki pral transfòme tèt yo an kominikatè sanitè pou al bay endikasyon, etsetera. Non, li p ap mache. Mwen kwè gen anpil moun k ap koute m la, gen anpil moun k ap di, a, monchè, si w wè yo di w sa, genlè se serye wi. Men, lè w retounen ou mande moun nan sa pou l fè a, Kisa premye bagay yo di moun pou fè? Pou w rete lakay ou. Pou w rete lakay ou. Ou p ap manje, ou p ap bwè. Radio tête à tête. Èske w gen mwayen pou w manje, pou w bwè pandan w ret lakay ou? Fò w mete yon mask. Èske w konn kote pou w al achte mask la? Èske w gen kòb pou w al achte l? Èske w konn ki konpòteman pou w genyen avèk mask la? Mwen menm mwen rantre m sot Sendomeng men m rantre avèk plis d'une cinquantaine de masques. Men mwen pandan mwen rantre avèk plis d'une cinquantaine de masques la, m oblije fè fè lòt wi an tisi pou m kab lave yo paske se yon bidjè l ye. Chak grenn mask koute, mwen menm te koute m anviwon 4 a 5 dola ayisyen. Men lè w fin sèvi avè l fò w jete l. Lè m fin jete tout sa m gen yo, se yon tisi m fè pou m kab lave l. E youn nan premye prekosyon m pran, mwen pa rete kote k gen anpil moun. Mwen rete lakay mwen. Men lè m oblije sòti, mwen sòti avèk mask la, rive m rive, mwen fè lave li. Epi m ap pale avè w kounye a, se anndan machin mwen m chita, m poukò m anndan machin nan. M pa gen anpil moun bò kote m. Mentnan, Mwen kapab fè sa, men konbyen moun ki kapab fè l? Donk, nou nan yon bagay ki ekstrèmman konplèks, fòk moun yo dabò konnen ke maladi a egziste, e chak fwa gen yon moun ki kapab di yo sa, respekte prensip dijyèn de baz ke yo bay. Kolonèl, pou nou fini, yon ti gwoup machann òganize yo pou fè trafik zam ak katouch. Yon ti gwoup moun sèvi ak feblès Leta pou kreye gwoup ame. Ou dakò avè m yo pa anpil, nou idantifye yo deja. Kisa ki anpeche nou menm ki pi plis la fè yon konplo pou rezoud pwoblèm sa a nèt pou n viv? Malerezman yo mete nou nan yon wout ki rele eleksyon. Sa vle di ke pou gen lejitimite, fò w ale nan eleksyon. E sa moun yo fèt pou konprann, pouvwa reyèl la, se pa nèg ki prezidan, ki depite, ki senatè sèlman. Pouvwa kòmanse depi nan kalite moun k ap kazèk, k ap azèk, k ap delege de vil, moun ki ap majistra. Moun ki pi enpòtan nan peyi a, se moun sa yo. E se yo menm, lè w gen yon kalite moun ki diferan ki vin majistra, ou ta kab rive mete tout moun sa yo ansanm, yo kapab vin enpoze moun ki nan tèt Leta a de lòt atitid. Mwen menm, mwen kwè ke moun de byen yo gen yon gwo responsabilite. Mwen kab konprann pè yo. Mwen kab konprann desepsyon yo. Mwen kab konprann ke yo di, plis tan moun ap pale nan zòrèy ou, k ap di bèl bagay, epi finalman ou pa janm wè anyen, ou p ap janm wè anyen. Se posib. Se menm vrè. Men mwen kwè ke nou nan yon moman la ke kriz sa a li menm pou kò l kapab reprezante yon opòtinite, fò n kòmanse pran dispozisyon pou n pa al rantre nan estratèji demalòg, strateji dèmalòg k ap prepare la a pou nou. Se sèten ke n ap wè, n ap konnen ke sa pa kab solisyon. Donk nou pa gen dwa pi plis pou nou bay legen, men fò nou mennen yon batay ki entelijan, e batay entelijan se nan kalite moun n ap chwazi pou nan gouvènman lokal yo, se li menm ki pi enpòtan a mezi kapab enpoze yon autre manière de faire à la tête de l'État. Radio tête à tête. Paske mwen menm sa m konstate a, se ke gwoup ame ki fòme yo, menm si otè entèlektyèl yo la, men yo gade vid Leta a. E lè w gade konbyen moun, ann di pa egzanp, ou pran Vilaj de Dye, yon gwoup ladan l bloke 5 depatman. Men Savyen an tou se menm fenomèn nan. E menm fenomèn nan wi. Tout gran Nò a kanpe. Mwen mande w, e m ap mande w yon favè, pa mete rezonman an nan kote w wè pwoblèm nan ye a m di w. Pa la. Lè w rezoud pwoblèm nan nan tèt, lè w pral rezoud li atè a, l ap bokou pli fasil, l ap bokou pli rapid e w kab pa menm gen pou rezoud. Ok. Men mwen fè dè eksperyans deja m di w. E m ap repran e afè eleksyon an. Se pa t avèk nèg ki konn voye wòch, ni konn al voye kòktèl molotòv, met dife nan biwo elektoral mwen te pale. Se pa t la m t ale. M pa t ale ditou la. Se nèg ki abitye al ba yo lajan pou al fè dezòd yo. Se yo menm mwen di ke m ap mete yo, epi m pa di m ap mete yo nan prizon non, m di y ap sòti, men yo p ap antre. E m tou pale yon nèg, yon nèg voye. Se zafè w si w kite nèg chita nan klimatizè lakay li, epi ou menm w al mouri pou li pou granmesi. Donk, nou klè. Kijan fè ou fè eksperyans sa a epi w deyò toujou? M deyò, kouman m deyò a? M lakay mwen epa m ap pale avè w. Non, lè m di deyò, sa di ou deyò leta ou ta sipoze kontinye e se vre, sa w di a verifye. Bon, men sa depann de kisa w ap fè. Mwen menm, m pa t zanmi prezidan Privè. Okontrè, moun te konnen lè prezidan Privè te minis de lenteryè sou prezidan Aristide, ki pozisyon m te genyen pa rapò a gouvènman n nan. Men li menm, li te pran yon responsabilite deta. Li rele m, li di m li pa ta renmen se lè l ta fè yon erè pou l ta tande m ap di avèk rezon kisa l te dwe fè, èske m kapab vini pou m kab rann Ayiti yon sèvis avè l? Mwen di l wi. Mwen travay avè l pandan prè 6 mwa kòm konseye li. E finalman, lè l pral rive nan peryòd elektoral, li di m, Kolonèl, ou konnen sa eleksyon ye ann Ayiti. M pa ta renmen pou m ta fè yon eksperyans pou eleksyon ta mal pase nan men m. Ou te minis deja. Pi gwo wont mwen, pi gwo jèn mwen, se kankou m ta mande w pou w ale kòm sekretè deta sekirite piblik pou w kab sekirize afè eleksyon m. M mande l, Prezidan, èske se yon dyòb w ap ban mwen oubyen se yon misyon ki konsène peyi a w ap ban m m al regle? Si se yon dyòb, m pa enterese. Men si se yon misyon, m ap dakò dan la mezi ou nou dakò, nou pral fè eleksyon, nou pa pral fouye dwèt nou ladan l, al eseye mete sa, retire sa pou m nan dezòd. E po, li di m, ou te konnen si m t ap nan yon bagay konsa, m pa t ap rele w pou m pale de sa avè w. Afè konkli. E tout bagay pase, m pa kwè nou pale 4 fwa de eleksyon. Mwen menm avè l. Mwen te pran yon misyon, mwen konn kisa pou m fè. Lè m wè yon pwoblèm m al kote l. Li toujou ban m apui, èd. Gen de fwa se li k konn ban m ransèyman. E jiskaske nou rezoud tout pwoblèm ki te kab fè eleksyon an derive nan men nou. Epi sa fèt tou senpleman. Mentnan, lè moun nan se pa bagay konsa l ap fè. Pa egzanp, mwen menm m ap di w onètman, Prezidan Jovenel Moïse rele m omwen 2 fwa, pwopoze m de responsabilite. Men an yn sèl fraz, mwen demontre l ke l pa nesesè. Menm lè l ta pral mete bagay, bagay yo rele bagay de dezarmement et de réinsertion. Men se mwen l te rele pou t al pran responsabilite a. M di l non. Si w gon pwoblèm afè bandi w bezwen rezoud ann Ayiti, se pa nèg ki nan lari pou w ap kouri dèyè yo. Se 26 zanmi w pou w gade pou w arete. E pou w arete yo pa bezwen m. Jou w vle arete yo, m ap m ap ede w arete yo. Li gade m. E lè m di l sa, li konnen de ki moun m ap pale l pi byen pase. Sa l fè? Wi. Padon? Sa l fè? M pa konnen. Sa w wè n ap viv la. O sa vle di, lè w di l 26 zanmi m pou arete a, sa l di? Li pa di m anyen. Li gade mwen, l sezi. Epi, ou vire do w ale? Epi anyen. Nou pale de lòt bagay, apre sa m al fè wout mwen. Oh oh. Ok. Kounye a, lefè ke w gen ekspètiz la, ou gen eksperyans lan deja, e moun nan leta yo, sosis yo, li p ap rezoud. E si pèp la rele anmwe pou arete 26 moun yo pou li? Monchè, kite pèp la kote l ye a, lè pou n fè sa nou gen pou nou fè a, n ap fè l trankilman. Sèl bagay fò moun yo konnen yo gen yon responsabilite tou. E peyi a se yon peyi ki ekstrèmman konplike wi. E ou gen dwa wè de moun ou wè ou tande k ap pale anpil etsetera. Ou pa wè m te rive nan ministè dèspò epi m te manke soti kòm yon enkonpetan. Sa k pase w? Se pa yon teren k pyeje an jwèt non. Lè w rive, miray Jeriko gen pou w kraze anvan w fè sa w vin fè a. Monchè w gen dwa gentan epuize wi. Enben kòm ou vin sou li, ou te nan spò, m wè ou tande gwo dosye sou Dadou Jean Bart. Mwen tande tout bagay, mwen pap fè kòmantè sou dosye a pou yon rezon senp. Wi li trè sansib tou. Pou yon rezon senp, dayè tout sa m tande sè ke tan sou nasyonal ke entènasyonal deside pou yo mennen ankèt sou dosye a. Mwen menm mwen te minis, mwen te minis e mwen te konstate de bagay, mwen te pran de desizyon e mwen te ekri yon rapò d'une quarantaine de pages ke m te remèt bay prezidan de la repiblik la pou m di l bagay sa a ou remèt mwen an, ou di m pou m al sou yon pis avè l m ap fè 240 kilomèt alò men ni. Motè a atè. 4 kawotchou yo atè, jant yo kraze. Kle a l pa nan men m. Pou sa adrese, men ki sa k pou fèt, men ki sa k pou fèt, men ki sa k pou fèt. Lè m te parèt anba a, mwen jwenn gen de moun ki t ap touche 2 milyon 500 mil goud pa mwa pou bay timoun ki te anba yo manje. Epi se prèske fatra yo t ap ba yo manje. Lè m fèmen bagay sa a, mwen fè bagay ki t ap fèt a 2 milyon 500 mil goud la a 264 mil goud pa mwa wi. E avèk de moun ann inifòm, de chèf ki soti Anne Marie Devarieux avèk manje k ap fèt avèk ji natirèl 3 fwa pa jou. Men moun sa a ki te gen 2 milyon 500 mil goud pa mwa ke m fè m pèdi la, ou panse l renmen m? Donk, lè w rive, lè w rive se oubyen w rantre nan bagay la, nan sistèm nan, ou pral tounen yon vòlè menm jan avèk vòlè ou ta fèt pou w ta konbat yo, oubyen w pa rantre ladan l. Donk, e bagay k ap rive la yo, se de bagay moun ap pran pòz. Gen anpil moun k ap pran pòz yo pa konnen bagay yo pi grav. Nan ki nivo? A Mon frè, bon ann pale de lòt bagay paske m pa vle pwononse m sou sijè sa paske gen ankèt ki pral men ki gen pou mennen m p ap enfliyanse bagay la nan yon sans ni nan yon lòt. Dakò. Dakò, men kolonèl, m p ap epize w twòp, m ap nou nou kontan e n ap di mèsi. Monchè, m byen kontan, m byen kontan se pa fèt pou fè ti pale sa a. N ap di moun, tout moun nan Latibonit e tout moun ayè kote radyo a rive, maladi a reyèl, pran prekosyon, 1. Dezyèmman, pou rezon pou nou dekouraje, paske peyi a plen solisyon. Sèl bagay pou nou fè, se kalite moun n ap bay responsabilite yo pou nou chanje, e n ap wè nou p ap pale de mizè, n ap pase 1 an travay di. Nou p ap gen bandi k ap anmède nou, nou p ap pale de pa kab manje, nou ka petèt p ap jwenn vye diri Miami k ap ba nou sik, k ap plen vant nou pou nou manje, men n ap jwenn anpil veritab yanm, patat, manyòk, malanga, lyann panye, alò pou n manje, e n ap pi fò, n ap pi sen, menm jan avèk papa pa w, avèk manman pa w, avèk pa m, te viv laj yo te viv la, yo pa t janm plede malad kay doktè tout lajounen. Donk. Mèsi ankò. Fò n chwazi de moun diferan pou n mete nan plas responsablite yo. Mwen remèsye epi n ap salye tout moun, m di pèsonn pa dekouraje. Dakò. Mèsi anpil. Mèsi.